moun, w ap fè kòb. Moun non papa, an pasan de sa papa, m gon bagay pou m di wi master man, men fò m ta tann nèg yo vin nan baz anvan. Sa w di m la? Wi man. Gwo bagay ou di la wi. Wi man. Ah men n ap tann nèg yo vin nan baz. Tann nèg yo vin. Tèlman motherfucker sa yo patnè men, m p ap ba w manti men. Depi nèg sa yo, depi nèg sa yo pa fin manje tout graten ki lakay yo men, yo p ap vin. Ah, pa bouki non te la. A k ap fèt a bouki. Sa k genyen menm? Ah, ou konnen, poze men, ou konnen. Poze papa. Chè men, nèg te sonm nan baz men. Sa fè lontan wi. Ah, w vin ak ti gwòg men. Sa fè lontan. Ah, sa fè mil an men. Sa k genyen menm? Ou konnen, n ap gade sitiyasyon. An palan de sa men. Sa k genyen menm? Oh! Oh! Kano. Mwen m panse. Motherfucker sa te nan kay la. Mwen m panse w kite peyi a ou menm. M la, m la. Sa k ap fèt menm? Ou konnen, ou konnen, ou konnen nèg gran nèg, nèg gen lajan. M te Etazini. Tchay! Sa w di m la? Wi, m te Etazini. E kounye a la m vin debake bò isi a. Jezi! Wè, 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 wè li, ou mèt tou kite sa mwen, bèl. Wè sa, ou mèt tou kite mwen, bèl. M ap ba w, m ap ba w, m ap ba w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa k ap fèt menm? Se bèl chosèt la m ye, mwen menm. Bon, m konnen w p ap fè zewo. Ou menm, ou menm, dife te pase lakay ou wi. Tchay! Ou toujou ap fawouche moun ou menm. Wey! Kwè kwè dè ki ye? Oh oh oh! Sa gen ti mesye. Ah nou la wi. Sa gen. Gade likwèt sa. Ou wè la, tonnè kraze m. Bon m pral bay ou yon ti verite mòtò pa ladann. Tonnè kraze m. Ou wè goudou goudou k pase a Dubaï la? Li sot Dubaï avèk yon fèy tòl. Li vin koupe kou yon moun nèg dèriso. Tonnè kraze m pou ta wè nou ta vin je klè. Wi men master Yon fèy tòl? Yeah. Soti Dubaï? Yes. Rapid rapid. Li koupe kou yon moun dèriso? Tonnè kraze m. Sa misye di an pa anyen men nan pase de sa men sa m tap di w la men. Ou konnen m gon frè m men yo rele Peterson men. Ansanm avèk ti Janvye men. Kounye a men pandan grann mwen kouche Sentàn. Ou konn Sentàn? M konn Sentàn. Pandan Sentàn kouche men. Grann mwen te kouche sou kabann nan toutouni. Epi misye leve nan nwit lan men. Pandan misye leve nan nwit lan men epi l leve l ap chache Peterson. Nan chache Peterson grann mwen te sou kabann nan toutouni men. L ap manyen mouda grann mwen. Grann mwen di ey fout kiyès ki nan bouda m men. Misye di l ap chache Janvye. Grann mwen di konsa, bon bouda m pa almanak w ap chache ti Janvye. Vre wi men. Vre wi men. Yo, sa w di a pa anyen menm. Sa w di a pa anyen menm non. Gen de motherfucker ki kouche. Yo nan chanm. Yo kouche sou sèl, yo kouche sou kabann men kabann nan gon etaj. E kwè nèg anlè a pipi sou nèg anba. Ok. Menm kote nèg anlè a pipi sou nèg anba. Nèg anba di, yo, sa k ap tonbe sou mwen konsa, misye di lapli a k ap farinen. Jezi! Menm kote a tou dezyèm jou, nèg anba di konsa m ap fon moute anlè tou. Sa misye ap di w konsa mesye? Wey, kwè kwè nèg, ou pa di misye anyen de sa menm? Pandan misye moute anlè, pandan misye moute anlè, misye gon twalèt ki kenbe l. Misye twalèt sou nèg anba. Nèg anba di, yo, sa k tonbe sou mwen konsa? Misye di w pa e labou k ap farinen. Non, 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 non. Ok. Sa pa ka touye. Wi. Rive nou pase balon kou. Ou konn sa l rive di? Cheri, ou konnen w gon bèl bouboun. Yeah!